Èske w te janm konnen, aprè yon final koup di monn, ekip ki genyen an, e ekip ki ranpòte laviktwa la, lè nou wè ekip sa a pran twofe a, pran koup la, al lakay li avè l, eben se pa vrè koup la k nan men l. Nou pa t konn sa? Eben, pran ti chèz ba w, m pral esplike w. Ebyen, si n ap fè yon ti istwa, si n ap remonte depi lan premye koup di monn nan ki te òganize a, ebyen, youn nan fondatè FIFA ki te Jules Rimet, ok, se misye ki te parèt avèk lwa sa. Misye te di konsa ke depi ke yon ekip genyen twofe sa a 3 fwa, ebyen, jisteman, ekip sa a, peyi sa a, ka kenbe twofe sa a nèt pou li. Ebyen, se konsa, Brezil, se te le sèl peyi jiskaprezan, Brezil an 1970 pral genyen twazyèm koup di monn li. E Brezil te jwenn chans kenbe twofe sa a lakay li. Donk, son, malerezman, gen anpil moun ki pa konnen ke son twofe ke yo pral vin vòlè an Brezil. So, nou pral vin sou sa, m pral ba nou plis esplikasyon. Koup sa a ke n ap gade la, twofe sa a n ap gade la, se yon koup ki se yon 18 kara masif lò ke l ye. Donk, lè w wè ke ekip yo, yo jwenn posiblite, yon ekip jwenn posiblite pou leve twofe sa a, ebyen, monchè, fò gen anpil fòs, wi, pou leve twofe sa a. Paske se yon 18 kara masif gold ke l ye. Kounye a, jan m t ap di nou an, Brezil se te le sèl peyi ki, an 1970, aprè twazyèm koup di monn li, pral gen chans pou l kenbe twofe sa a nèt pou li. Men malerezman, twofe sa a, m pa konnen ki kote ke Brezil te mete l lakay li, si se lan yon mize ke l mete l, men askilparè genlè swa yo vòlè twofe a, gen moun ki di ke twofe a li vin fonn, sa di lò a vin fonn, m pa konnen si, m pa konn si lò konn fonn, men se sa ke listwa rakonte, se swa ke yo vòlè twofe a, oudimwen e kote yo mete l la, lò a vin fonn, donk li vin fonn. Donk m pa konnen, fò m ta fè plis rechèch pou m konn si se vre. Men apati de koup di monn 74, 1974, nou sonje se koup di monn sa a kote ke Ayiti li menm, li te ale ladan l, FIFA vin chanje lwa sa a. Kounye a, m pa konnen si se depi aprè ke yo, FIFA aprann ke yo te vin vòlè twofe a kay Brezil, malgre se te pou li ke l te ye. Donk FIFA vin di kounye a, kèlkeswa yon ekip genyen koup di monn sa a 3, 4, 5, 6 fwa, 7 fwa, kèlkeswa kantite de fwa w genyen l lan, enben, ou pa gen dwa gen twofe sa a. W ap gen chans pou sèlman leve twofe a, manifeste avè l, selebre avè l sou stad la sèlman, men ou p ap ka al lakay ou avè l. Donk se lwa sa a, lwa sa a vin chanje an 1974. Mentnan, kòman pwosesis la fèt? Nou wè ke chak fwa ke gon ekip ki genyen, nou wè FIFA rantre avèk twofe a nan stad la. Lè FIFA rantre avèk twofe a lan stad la, ou wè se yon twofe, n ap gade lan koup di monn sa a, ki te lan yon bagay presye, ki te lan yon kaj presye, ok, paske se yon bagay ke yo gen, twofe sa a yo kenbe l lan headquarter FIFA ki an Switzerland. Se la ke twofe sa a remize lan yon kote ki gen yon high security. Konprann? Donk, lè mondyal la pral fèt, kisa yo fè? Yo vini avèk vrè twofe a. Donk, ekip ki genyen an, kounye a ekip sa gen chans FIFA lonje twofe sa a, ok, bay ekip ki genyen an. Donk nou wè nèg yo leve twofe a anlè, nèg yo selebre, nèg yo mache, fè tout sa yo vle. Ok, pandan tout seremoni an, jiskaske yo pral antre e kote nèg yo abiye yo, yo pral antre lan sal kote ke yo met ekipman sou yo. Donk, se la ke tout bagay pral chanje e se la ke nou pa konn sa k pral pase. Donk, Twofe sa ou gen chans leve l pandan tout seremoni an, fè tout sa w gen pou fè avè l, fè foto. Sa se vrè, vrè, vrè twofe a, sa se vrè koup, sa se vrè twofe 18 kara masif gold la k nan men nèg yo, sa se vrè a. Ebyen, kòman pwosedi la pral vin fèt? Lè nèg yo retounen, yo soti lan stad la kounye a, yo fin selebre, yo rantre lan sal la, kote sal pa yo a, kote ke yo abiye yo, eben FIFA te gentan ap tann yo la. Gon lòt twofe ki sanble menm jan e FIFA gentan ekri non ekip la sou li. Men son twofe ki sanble avè l, men son replik li ye, men se pa menm twofe a. Li menm li son 18 gol ke l ye tou. Men li pa, se pa menm twofe a menm. Li sanble, wè l sanble, men se pa menm twofe a. Anben, se a twofe sa a kounye a ke nèg yo gentan chanje twofe a, yo ba nèg yo sa yo rele yon fotokopi. Son kopi de vrè twofe a. Epi, sa w pa konnen, kounye a FIFA li menm li pran vrè twofe a, li mete l nan kaj li, menm kote a li retounen l. Li vole avè l, l al nan peyi l, l al remete l lan sekirite, lan Switzerland, ki se la ki se headquarter FIFA. Donk se sa ke nou pa t konnen. Donk lè nou wè ke, pa egzanp, e twofe nou wè lè nèg yo rive lakay yo, nèg yo desann avèk twofe a, ap leve l anlè, fè manifestasyon, fè parad, se pa vrè twofe a li ye. Se yon fotokopi de twofe orijinal la ke li ye. Donk, m te vle pataje jisteman ti enfòmasyon sa avè nou pou sa w pa t konnen, eben twofe ke ou wè ki nan men nèg yo k ap fè parad la, se pa vrè twofe a li ye, se yon fotokopi li ye. Men, li se yon lò ke li ye tou. Li se yon, m pa ka di se yon fo lò li ye non, men se pa menm, se pa orijinal la, se pa menm kalite a. Epi li pa gen menm pwa tou. Li pa gen menm pwa tou. Vrè twofe a, nèg yo sèlman ka leve l lè yo fèk genyen. FIFA ba nèg yo ti tan sa a pou yo jwi twofe sa a, pou yo leve l, paske se yon 18 kara masif lò ke l ye. Donk, twofe nou wè nèg yo soti lan avyon avè l la, al lakay yo ap fè parad la, se pa vrè twofe a. Se yon kopi, se yon kopi de orijinal la ke l ye. Orijinal la, FIFA gentan pran l, li retounen l, li voye li Switzerland pou y al mete l lan mize kote ki gen yon high security pou yo veye sou twofe sa. Donk, m te vle pataje ti enfòmasyon sa si w pa t konnen. Non m se Ralph Condé, pa bliye ankò abòne avèk chanèl la, avèk The Ralph Condé Show, epi Ralph Condé Officiel sou YouTube. M ale, n ap wè ankò. Bye.